Ou wè espès de gason ke mwen jenerasyon sa ap kale m mande kote nich sa ye? Kote plan sa ye? Petèt si m te jwenn li m ta al derasinen l. M sonje lontan, epòk m te renmen, m sonje lè ou pa byen avèk mennaj ou, sitou si se li menm ki antò, mwen m sonje sa, sa se eksperyans pèsonèl mwen. Lè nou fache, nou fè de twa jou tankou m pa pale avè l, nou pa pale. M pa gon zanmi m k ap dòmi nan kabann pase l ap mache rele tout pou yo fè l pale avè l. Zanmi pa l ap mache rele m tout jounen. Bon, manman m menm tèlman, manman m di, we, depi w tande y ap mache rele m konsa, nou pa zanmi. Kou nou byen, m p ap tande l ankò. Manman m konn ap fè blag, manman m konn ap di, bon, semèn sa e mwen gen mennaj la, papa, pase e mwen yo rele. Pase li nan kò manman m, li nan kò zanmi m yo. Gen de lè moun nan pa, nou pa pale, men lè moun nan eseye tout bagay, kòmsi gen de lè moun nan jis yon ti mizik ki gen rapò avèk sa l vle di l voye ba ou. Se te bèl bagay. Jiska.